Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon, oubyen bonjou tou, depandamman de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa mwen se Donderson Michel, le socialiste original. Mwen se yon networker, mwen se yon antreprenè, mwen se yon emprendedor nan lang espanyòl la. Men, an kreyòl, mwen se yon antreprenè. Mwen gen biznis mwen nan platfòm sa la ki rele Crowd One, ki ap fè lapli e lebotan. Gen moun ki pa kwè Crowd One, gen moun ki pa gen kwayans nan biznis sou entènèt. Men mwen menm, wi, mwen konnen kisa li ye, e mwen, m kòmanse byen ladan l, e m panse ke m ap rive pi lwen, e mwen genyen gran objektif, gran rèv, e mwen genyen, kòman m ta kapab di sa, gran pwojè nan Crowd One. Brèf, bagay yo on ti jan ap update, se sa k fè ke mwen refè videyo sa, m pral pale nou plis de kisa Crowd One ye. Mwen gen lòt videyo deja ki pale de Crowd One, men jodi a la, mwen deside pou mwen repale nou ankò de Crowd One, kisa Crowd One ye. Crowd One, li se yon platfòm menm jan ansanm avèk Facebook, li ye. Li pran nesans li la Suède depi 2007. Mèt li, li rele Jonas Erik Werner. Mèt Crowd One, li rele Jonas Erik Werner. Li kreye Crowd One depi 2007, la Suède, misye se yon Swedwa, epi li gen CEO a ki se Johan Staël von Holstein, misye li se CEO a, se li menm ki ap optimize tout sa ki genyen anndan platfòm sa. Mwen di nou ke se yon platfòm menm jan avèk Facebook, ke nenpòt kote ou ye, ou menm si ou deside pou fè l, ou kapab fè l. Brèf, ki jan Crowd One fonksyone, kisa Crowd One genyen ladan l? Pou w rantre nan Crowd One, w ap bezwen yon moun ki pou voye envite w. Yon moun tankou mwen menm ki nan Crowd One deja, ki ap fè lajan nan platfòm nan, ki pou voye envite w. Lè yo voye envite w, ki jan w ap antre ladan l? W ap annik klike sou link lan, mwen gen yon link d'affiliation, antanke yon afilye, depi m voye l ba ou, ou menm, w ap annik klike sou li, epi tou ou enskri ladan l, w ap ranpli yo, ou mete non, ou mete prenon, ou mete yon ti non jwèt, epi tou ou mete email address ou, ou mete zòn kote w ap viv la, peyi kote w ap viv la, nimewo kay ou, epi ou kreye yon modpas, dja ou rantre nan Crowd One, ou gen kont ou an. Apre w fin antre, w ap bezwen 99 ewo, depandamman de monnen peyi kote w ye a, w ap ekivale l avèk kòb ki vo 99 ewo. Men si e pa bitcoin w ap peye l, pa kriptomonè, m panse ke li kapab gen yon ti bagay sou li anplis, lè pou achte bitcoin nan. Kòman Crowd One li menm li fonksyone? Li te espesyalize l an 2000, pran 2007 pou rive 2018 nan edikasyon an liy. Sa k fè m kapab di w an edikasyon an liy, se paske Crowd One menm, li menm li pa gen yon pwodui pou kont li pou l vann, men li plen patnè anndan l ki genyen pwodui avèk sèvis pou vann. Lè ou achte klas edikasyon sa a, se sou oubyen klas, se, wè, klas sa a, atravè MyGritop, se yon package ou achte, yon package d'éducation oubyen yon fòfè d'éducation li ye. Lè w achte l, ou gen aksè pou w kapab swiv fòmasyon yo. Ki fòmasyon yo ye? Se devlopman pèsonèl, antreprenarya, imobilye, se sa yo l genyen ladan l. Pou fòme tèt ou, pou w konnen, pa egzanp, ou gen dwa wè ou gen diplòm nan men w, ou pa konn kijan pou itilize l pou fè kòb. Ebyen, Crowd One li menm li ap montre w sa. Gen moun ki vin fè Crowd One ki pa janm etidye sa enfòmasyon Crowd One bay yo. Men gen moun ki fè l. Paske anpil nan nou se lajan nou menm nou plis bezwen. Nèspa? Pa gen pwoblèm. M pral esplike nou pati lajan. Pou fè kòb nan Crowd One, il suffit ke ou antre nan Crowd One, ou vin fè marketing pou Crowd One. Ki marketing w ap fè pou Crowd One? Se ke w ap ede l vann pwodui patnè li yo. Pa egzanp, lè w pran egzanp Facebook, ou kapab achte, ou kapab achte pòch telefòn sa a sou Facebook. Èske se pou Facebook li ye? Non, li pa pou Facebook, men li pou yon moun ki ap fè biznis anndan Facebook. Oubyen pou yon konpayi anndan Facebook, ou achte l nan Facebook, men ou achte sou platfòm Facebook la, men se pa pou Facebook li ye. Ebyen Crowd One se konsa Crowd One li menm li fonksyone zanmi m. Lòske ou menm ou vini ou vin fè Crowd One, kisa w vini pou w vin fè? Ou vin pou founi Crowd One lòt afilye. Kijan w ap founi Crowd One afilye? Otomatikman ou fin enskri, ou peye package, kounye a la ou menm w ap bezwen pou w kòmanse rantre moun. Li pa ba w yon limit de moun pou w rantre. Ou kapab kòmanse avèk 2 grenn moun. Ou mete 2 grenn moun, chak 2 grenn moun sa yo yo menm yo mete 2 grenn moun tou, chak mete 2 grenn moun se konsa ou wè ke w ap monte, w ap pran elan nan Crowd One zanmi m. Otomatikman ou parèt ou mete 2 grenn moun, w ap pase yon fenomèn ki rele siklaj, w ap fè 18, w ap fè 18 ewo, w ap fè 18 ewo nan premye siklaj ou a, yo ap ba w 70 pousan ladan l, likid sou kont ou y ap voye l, enpi tou rès 30 pousan yo ap achte owner right ansanm avèk li pou ou. Kisa ki owner right la? Owner right la se yon dwa konpayi an li ba ou. pou ou pwosede yon seri de kantite, yon seri de kantite monè, men ki pa fizik, m kapab di ki elektwonik, ke gen yon lè ou pral kapab retire yo. Epi se a lèd de Honor White sa yo ki ap pèmèt ou, ou touche chak 3 mwa nan konpayi a. Kòman, ki kote Quad One li menm li jwenn lajan sa a? Quad One li menm, li siyen patenarya ansanm avèk yon seri lòt platfòm. Se platfòm sa yo menm ki ba Quad One, ki peye Quad One, Quad One menm, li vin separe lajan yo peye l yo ansanm avèk nou. Ki patnè yo ye? Li genyen MyGritHub ki espesyalize l nan edikasyon an liy. Li genyen Affilgo avèk Miggster, yo espesyalize yo nan jwèt an liy, jwèt timoun, bèl ti jwèt nou konn wè timoun yo jwe a, avèk jwèt adilt, jwèt moun konn jwe pou lajan. Answit, li genyen yon lòt ki rele Lightwins. Lightwins li menm li espesyalize l nan zafè vwayaj, rezèvasyon otèl, rezèvasyon bato de kwazyè, rezèvasyon lokasyon, rezèvasyon plaj. Ou menm ki bezwen fè youn nan sa yo, ou kapab fè l sou platfòm Quad One an. Ou menm ki nan Quad One, si ou gen pou vwayaje, ou bezwen pou fè rezèvasyon, ou menm ou kapab annèk parèt sou Quad One ou fè l. Pou kont ou fè afè w pou kont ou, ou fè rezèvasyon lokasyon w, epi tou, ou menm ou gen fich ou, yo voye resi w ba ou, men ki lè w fè l, men ki kote, men nan ki zòn ou fè rezèvasyon an, san pwoblèm. Jiskaprezan tout bagay trè byen. Ki benefis ki genyen nan Quad One? Quad One, mwen te di nou ke pran 2007 pou rive 2018, li te espesyalize l nan senpleman edikasyon an liy, epi tou li te rete pou kont li, l ap fè kòb li pou kont li. Men lè li rive 2019, li te genyen 3 patnè, li te genyen Affilgo, Miggster epi MyGritHub. MyGritHub li menm ki genyen pake edikasyon yo pou vann, li siyen patenarya 50-50 avèk Quad One, ni Miggster ni Affilgo. Epi chak mwa yo menm lè yo fin sot fè kòb, yo menm yo vin separe ansanm avèk Quad One. Pa egzanp la, lè MyGritHub li menm li vann pak edikasyon l yo, chak mwa l gen regleman pou l al fè ak Quad One, pou l al peye Quad One, pase se Quad One ki founi l moun ki pou konsome pwodui l yo. Affilgo avèk Miggster, Quad One menm li genyen moun li menm ki ap konsome pwodui yo, ki ap jwe jwèt yo, ki gen anpil timoun ki ap konsome yo, se konsa, yo menm lè yo fè kòb, yo menm yo vin pataje ansanm avèk Quad One 50-50. Epi pou rive 2019, mèt Quad One nan Jonas Eric Werner, misye li menm li di konsa ke li ap elaji platfòm nan pou li kapab rann anpil moun, sitou moun an Afrik yo, moun ki te vilnerab yo, pou yo kapab jwenn yon sous de revni ki plizoumwen akseptab, paske yo ap travay di, men se yo menm ki pa genyen anyen nan men yo pou yo kapab viv byen. Se nan objektif sa, li di konsa ke kijan l ap ouvri platfòm nan. Moun yo pou pase pou vin fè Quad One, il suffit ke ou konsome yon pwodui. Premye sa pou fè, ou sipoze konsome yon pwodui. Ki pwodui w ap konsome? W ap achte yon pak edikasyon atravè platfòm sa ki rele MyGritHub ki sou Quad One. Mwen di nou Quad One se yon biznis elektwonik li ye menm jan ansanm avèk Facebook. Ou kapab ale w al fè biznis sou Quad One. Dakò? Mwen menm mwen ap travay nan Quad One. Ok? Kounye a la, kijan ou travay ladan? W ap founi l moun, w ap envite moun vini rantre ladan l. Dakò? Gen anpil moun ou tande ki ap di w konsa ke Quad One pa bon, Quad One pa bon, se paske yo menm yo pa swiv mach a swiv Quad One yo. Èske moun pa fè kòb sou YouTube, sou Facebook? Wi yo fè kòb, men kijan pou fè kòb la? Li gen yon mach a swiv, fòk ou aksepte yo. Li di w ke fòk ou genyen YouTube, li di w konsa ke fòk ou genyen 5000 abòne, 1000 abòne, fòk ou genyen 4000 è de vizyonman. Fòk ou bay li, depi ou pa bay li, ou pap kapab antre nan pwogram monetizasyon an. Ebyen se konsa Quad One li ye, li di w konsa ke otomatikman w ap founi l moun, li menm li ap peye w kòb maketing nan. Kijan maketing nan fèt? Maketing nan se yon maketing kolektif li ye oubyen relasyonèl li ye. Mwen menm ki te envite w la, mwen mete moun, mwen kontinye ap mete moun, m ap envite moun, moun sa yo, w ap fè kòb sou yo, e pa sou yo non, konpayi a ap ba w kòb paske yo antre, depi yo antre nan ekip ou a, konpayi a ap ba ou kòb. Epi li ap ba w 90 pwen pou tout moun ki rantre. Ok, gen moun ki vini ki pa fè sa yo an, moun nan nèk parèt li kwaze ponyèt li, moun nan panse ke l ap kapab fè kòb. Non, sa li pa egziste. Quad One, li di men kisa pou nou fè pou nou kapab jwenn kòb la. Se moun ki fè 100 000 ewo yo, se moun ki fè 70 yo, se moun ki fè 80 000 ewo yo. Se paske yo menm yo fè l. Si yo fè l, ou menm panse ke ou kapab fè l tou. Depi ou deside pou fè l, mwen panse ke ou ap kapab fè l zanmi m. Sa ki enpòtan nan Quad One, lè ou vin fè Quad One, ou bezwen 2 grenn moun pou kapab kòmanse travay nan Quad One. Ou mete youn agoch, ou mete youn adwat. Kijan w ap mete yo? Depi ou fin enskri nan Quad One, ou fin peye package, ou gen link d'affiliation w lan. Avèk link d'affiliation w lan, ou menm ou se dja, ou se yon afilye nan Quad One. Kounye a la, ou menm ou gen yon link d'affiliation menm jan avèk mwen, kote ke w ap kapab voye envite moun. Depi moun nan klike sou link ou an, Quad One li menm, li gentan konnen ke se ou menm ki envite moun sa, se ou menm ki fè moun sa enskri sou lyen w lan. Kounye a la moun sa li vini manm Crowd One tou. Crowd One li menm, objektif li, se founi moun bay patnè li yo. Founi moun ki pou konsome pwodui patnè li yo. Se sa AC Crowd One li menm li fè. Li pa gen okenn pwodui pou kont li. Kounye a, lè w vini ou envite 2 grenn moun, lè w ap fè premye, ou pase nan fenomèn premye siklaj la, w ap fè 18 ewo. Nan 18 ewo a, yo ap ba ou 70 pousan, rès 30 pousan yo ap achte Owner Rights pou ou. Dan tan lontan, nou wè ke nan videyo pase yo m te fè a, mwen te di w ke yo ap ba w 80 pousan, yo achte 20 pousan Owner Rights. Jounen jodi a, yo ba w 70 pousan, yo achte 30 pousan Owner Rights. 30 pousan Owner Rights sa a, li menm, Owner Rights sa oubyen Crowd One Reward, gen yon platfòm ki gen pou vini, chak grenn Crowd One Reward ap vo 2, soti 2 ewo pou rive 5 ewo. Sètadi ke pri pi ba w ap kapab vann li, ou kapab revann mwen l, oubyen w revann li sou platfòm nan, oubyen w revann li avèk yon lòt moun, 2 ewo. Si l pi wo, l ka 3, l 4, jiska 5 ewo. Sa depan de ki pri l ye, sa depan de nan ki moman w ap vann li. Se menm jan avèk Bitcoin, Owner Rights la ap ye. Lè w enskri, w ap bezwen 99 ewo. Lè w fin achte package a 99 ewo, yo ap tou fè w kado. Yo ap tou fè w kado 50 Owner Right. Sa k fè yo pa ba w 100 Owner Right, se paske li pral miltipliye pa 2. Lè w ap vann li, se pa, se 2 ewo yon grenn ap vann, yo fè w kado 50 Crowd One Reward. Chak Crowd One Reward sa yo mwen di nou chak grenn ap vo 2 ewo. Answit, chak mèkredi, soti, chak mèkredi, yo ap ba ou, yo ap ba ou, yo ap ba ou yon kantite Crowd One Reward. Soti 2 Crowd One Reward 50, yo ap ba ou, lè ou poko mete, lè ou poko, ou parèt poko mete moun ditou, yo ka ba w 1 Crowd One Reward 60 konbyen, lè ou mete 2 moun, yo ap ba ou, yo ap ba ou 2.5 Crowd One Reward, ou mete 3 moun, yo ap ba ou 7 epi Crowd One Reward, se konsa Crowd One Reward ou la ap monte. Chak grenn moun ou refere nan platfòm nan. Lòske ou refere moun sa yo, kounye a la, chak lè ou refere moun yo, ou menm ou pase nan fenomèn ki rele siklaj la. Mwen menm mwen ap refere moun nan platfòm nan depi m gen 2 bò, bò goch mwen, bò dwat, m panse ke yo sou chanèl YouTube mwen an, nou kapab gade l, bò goch, bò dwat. Lòske moun sa a m te plase w bò dwat mwen, epi moun sa a li vin plase bò dwat ou, menm kote ansanm avèk ou, moun sa a li ba ou pwen. Platfòm nan ba w pwen pou moun sa e kòmsi ke se ou menm ki te parèt ou t al fè maketing sa, tandi ke san ou menm ou pa konn anyen, se mwen menm ki ap founi moun konsa, men mwen plase yo nan menm ekip ansanm avèk ou, se konsa ou menm yo ba ou pwen. Pwen sa yo yo ba ou a, ki enpòtans pwen sa yo? Soti team leader yn etwal pou rive anbasadè, lè sa ou pral granmoun tèt ou, ou pap bezwen fè anyen ankò lè ou pran grad, men Soti team leader yn etwal pou rive quad, pou rive manager, sa a se poko zanman, men kou rive nan direktè yn etwal, lè sa a ou kòmanse mèt di konsa ke ou lib. Ki fason w ap kapab lib la? Platfòm nan li di w konsa ke soti team leader yn etwal pou rive anbasadè, lè sa a li gon kòb ki rele residual income, li pral peye ansanm avèk tout afilye l yo, ou menm w ap kapab benefisye nan kòb sa a. Kijan kòb sa a fèt? Se patnè Quad One yo, li siyen patenarya ansanm avèk yo, 50 50, yo di l konsa ke chak mwa nou menm, nan kòb nou sot fè yo, nou si nou fè 100 milyon ewo, nou chak la ba ou 50 milyon ewo. Li di pa gen pwoblèm. Ebyen, m pap, ou pap bay kliyan m yo non, paske se kliyan m yo se pou mwen yo ye, w ap peye m kòb sa, epi mwen menm m pral pataje l avèk kliyan m yo. Kijan Quad One di w li pataje kòb sa avèk kliyan l yo? Kòb maketing nan se yon lòt bagay apa se lè w sikle, ou kapab fè 18 ewo, oubyen w fè 27 ewo, oubyen w fè 36 ewo. Sa se nan siklaj li fèt. Ok? Konnya la, lòske platfòm nan li menm li di konsa ke, ya, kòb yo ban mwen an, m divize l pa 3, yon pati 40 pousan m mete l la, sa rele residual income, yon pati m mete l lòt kote a 40 pousan, li rele streamline bonus, kòb chak 3 mwa yo pral bay la, epi tou rès 20 pousan ki rete a, l kite l la pou zafè pèsonèl yo nan platfòm nan, nan konpayi a. Ki kote Quad One gen syèj sosyal? Quad One li gen syèj sosyal li Laswèd, li gen an Espay, li gen espesyalman an Madrid, li gen Grand Bretay, an Angletè, li gen Filipin, li gen an Afrik di Sid, li genyen Dubai. Epi li gen syèj sosyal ankò, li gen pou l vin mete youn Brezil, li gen pou l vin mete Colombia, li gen pou l vin pou l al mete Lachin, paske chinwa yo vrèman anvayi platfòm sa la. Kounya la, kòb residual income nan y ap separe a, se moun ki gentan pran grad. Soti team leader yn etwal, lè sa ou menm ou gentan kalifye nan moun k ap touche chak mwa yo, men kòb sa, sa poko anyen ditou, sa p ap fè anyen pou ou. Kijan kòb sa bay? Li di w konsa ke, moun ki gen gwo nivo yo, gwo grad yo, l ap separe kòb sa bay chak grenn moun. M panse ke m byen detaye sa deja tou. L ap separe kòb sa bay chak grenn moun. Moun ki gen pi wo nivo ap touche pi fò kòb. Se pa egzanp la, m ta kapab di ke mwen gen yon gato m ap separe bay, men gato a mwen genyen yon pakèt fanmi, yon pakèt kay pou m separe bay. Men si m gen 5 gato, m ap separe l bay 5 kay. Si yon kay gen yon sèl grenn moun, m ap annik ba l gato a. Si yon kay gen 2 moun, m ba l gato a. Si yon kay gen 10 moun tou, m ba l gato a pou separe a 10. Se konsa Quad One li menm li fè l. Sètadi ke lè w rive nan Team Leader yn etwal, lè sa a, kòb y ap separe bay la, l rete anlè, ou menm ou pa jwenn li paske yo p ap pran pitye pou ou, pou yo di w konsa ke ou poko fè kòb, ba yo ba ou l. Se bat pou rive nan grad. Ok? Kisa ki grad la? Grad la se lè ou gentan pran etwal nan platfòm nan. Ki etwal w ap pran? Mwen di w Team Leader yn etwal. Pou w fè Team Leader yn etwal, w ap bezwen 500 pwen, pou pi piti fòk ou gentan fè 50 ewo deja nan platfòm nan. Depi w gentan rive nan faz ou fè 50 ewo, lè sa a ou gentan pran grad Team Leader yn etwal. Kijan w ap fè 50 Team Leader yn etwal sa? Se ou mete 2 moun, 2 moun sa a li gentan ba ou 180 pwen. Kounye a mwen menm m kontinye ap mete moun, m kontinye ap mete moun, se moun sa yo m ap mete a ki platfòm nan ba w pwen pou yo kòmsi ou te fè maketing nan. Depi w rive 500 pwen, chak grenn moun mwen toujou li ba w, konpayi a ba w 90 pwen pou li, chak moun ki rantre. Menm lè e pa ou menm ki mete moun nan, menm moun mwen mete a, oubyen moun m te mete depi lontan, li menm li la, li anba w, li ba w pwen tou. Platfòm nan, li vin kontwole pwen sa yo. Lè w rive Team Leader yn etwal, kounye a la konnen ke ou gentan fè pou pi piti 50 ewo nan platfòm nan. Answit, ou gentan pran yon etwal, Team Leader yn etwal. Ou gentan genyen 500 pwen. Kounye a la, pou w pase Team Leader 2 etwal, w ap bezwen 1000 pwen. Pou w pase Team Leader 3 etwal. Aprè w fin kite Team Leader 3 etwal, w ap pase nan kowòdinatè. Lè w fin kite kowòdinatè, w ap pase nan faz manadjè. Lè w rive nan manadjè, w ap pase nan faz direktè. Se moun ki ap antre yo ki ap ba w pwen sa yo, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Se pa ou menm ki pral fè okenn efò, paske w ap toujou kontinye chèche moun. Men, bat pou tonbe nan yon bon ekip. Ou gen yon ekip ou byen chita anba l, ou gen yon moun ki ap byen skore pou ou, ou gen yon parenn sou tèt ou ki la ap mete moun, epi si Bondye ta ede w, ou jwenn 2 bon grenn moun, yo menm ki vrèman enfliyan, ki ap chèche moun pou yo mete, se konsa w ap gade ou wè ekip ou plen moun, ou wè ekip ou ap vanse, epi w ap pran grad. Lè w rive nan grad direktè yn etwal, pou pi piti, platfòm nan, w ap fè 600 epik ewo chak mwa. Pou pi piti nan moman sa la, w ap fè 600 epik ewo chak mwa. Chak mwa li monte. Li te 500, li te 400 epik, li te 500 epik, tanzantan li ap monte pi wo. Lòt mwa yo, m panse ke l gen pou l vin pi wo. Kounye a la, lòske ou menm ou gentan rive direktè yn etwal, lè sa a m kapab di w ke ou chita. Pou pi piti w ap fè 600 epik ewo. Lè w fin kite direktè yn etwal, ou pase nan direktè 2 etwal, w ap fè 1100 ewo. Lè w fin kite direktè 2 etwal, ou pase direktè 3 etwal, ou rive nan faz w ap fè 4020 ewo chak mwa. Ou pase nan faz prezidan, w ap fè 7000 ewo chak mwa, ou pase nan prezidan 2 etwal, w ap fè 9000 ewo chak mwa, ou pase nan prezidan 3 etwal, w ap fè 12000 ewo chak mwa. Ou pa bezwen konnen chak mwa, menm si w pa t janm fè anyen ankò ditou, lè sa, ou gen aksè pou lib pou fè sa w vle. Imajine w yon moun ki rive nan faz, li ta rive nan faz l ap fè 21000 ewo, l ap fè 12000 ewo, l ap fè 16000 ewo, moun sa a li lib, li ka fè sa l vle, pa gen pyès moun ki ap pran sa avè l. Paske moun sa a li lib finansyèman. Lè w rive nan faz direktè yn etwal, lè sa gen yon kwazyè de liks ki konn ap fèt chak ane. Yo bay 2 randevou la pou l te fèt nan mwad me, pou l te fèt li pa t fèt alèz de pandemi an. Yo te bay nan mwa out la pou l te fèt li pa t fèt. Kounye a yo kite l pou mwa desanm. Sa depan de jan pandemi an ap fèt. Moun ki te gentan kalifye se moun ki te gentan tonbe nan grad direktè yn etwal avan mwad out, avan premye out. Moun sa yo, yo kalifye pou yo patisipe nan kwazyè sa a. Swa li fèt Dubai, swa l fèt ann Espay, swa l fèt Grann Bretay, ann Angletè, swa l fèt Laswèd, oubyen yo gen dwa fè l sou lamè. Pase gon seri de bèl bato kwazyè kote boujwa yo konn al pran plezi yo, se bato sa yo, yo menm yo lwe pou yo fè fèt sa a pou nou. Kote ke w ap kapab wè mèt platfòm nan avèk tout moun ki ap administre l yo. W ap kapab bay lamen avèk yo, chita manje, bwè ansanm avèk yo, koze bay dyalòg ansanm avèk yo, pale de biznis ansanm avèk yo, antanke yon antreprenè. Depi jou jodi a, si ou vle fè Quad One, met nan tèt ou ke ou se yon antreprenè. Moun ki pou pèdi a, pa met nan tèt ou ke se ou menm li ye, met nan tèt ou ke se ou menm ki pou ganyan. Se sa ki pou fè ke ou reyisi. Gen anpil moun ki toujou tande pale de biznis sou entènèt, yo pa janm kwè. Men ou menm zanmi m kwè. Ok. Kounye a la m pale, m sot pale nou de kòb residual income nan, se kòb yo pral separe bay chak mwa. Se kòb sa a m sot esplike nou la. Prezidan, direktè 1 etwal, 2 etwal, 3 etwal. Moun ki pi wo yo, tank ou pi wo, grad ou pi wo, gen pi gwo etwal nan pi gwo tip, se konsa kòb lan la pi gra nan men w. Gon lòt kòb ki rele kòb trimestrial bonus, yo ap pral peye chak 3 mwa. Kòb chak 3 mwa sa a, se li menm ke, e dan tan lontan lè m te fèk rantre nan Crowd1, yo te twonpe m ansanm avèk li. Men se pa fòt moun yo, yo pa t byen enbi tou. Men m pa pran sa mal, paske kounye a m repare tout bagay, kounye a m vin fò, m ka fòme moun, m fòme tèt mwen. Se an fonksyon de kantite Crowd1 Reward ou genyen ke chak 3 mwa nan moun ki genyen plis Crowd1 Reward yo chak 3 mwa, ou gen dwa wè menm jodi a la wè yo ba yon moun 20 000 ewo, epi menm jodi a ankò wè yo ba l kenenpòt 30 000, 50 000. Sètadi ke li menm, li genyen gwo grad nan konpayi a, anplis li genyen anpil Crowd1 Reward chak 3 mwa. Moun ki pa gen anpil Crowd1 Reward, ou gen yon 50, 60, 200, 100 Crowd1 Reward, si ou menm ou poko kalifye, nan chak mèkredi sa ap ba w la pou gentan gen anpil Crowd1 Reward pou touche anpil kòb chak 3 mwa, ebyen Crowd1 Reward wa yo gen yon platfòm ki gen pou vini, pa dekouraje ansanm avèk li ke kote ke nou ap kapab vann li, nou achte, oubyen si nou vle genyen pi fò pou nou kapab touche pi fò kòb chak 3 mwa, se biznis li ye, n ap achte Crowd1 Reward. Lòt enpòtans ki genyen ankò, Crowd1 li pèmèt nou pwosede Bitcoin, kriptomonè nou konnen ki pi chè a, lajan elektwonik ki pi vo nan mond lan la. Li ban nou opòtinite pou nou pwosede kriptomonè ki se Bitcoin, Ethereum osi. Lè w ap peye li menm, li aksepte pou li touche pa Bitcoin, li touche pa Ethereum oubyen li touche pa virman bankè. Lè w fè virman, fòk se nan zòn SEPA yo ou ye an Ewòp pou kapab fè virman sa. E menm jan tou, lè pou retire kòb, ou kapab retire l pa virman bankè, ou kapab retire l pa Bitcoin, ou kapab retire l pa Ethereum. Se konsa ou kapab, oubyen e pa Ethereum non, ou kapab retire l pa gift code. Kisa ki gift code la? Gift code la, an kreyòl, yo rele l kòd kado. Dakò? Kijan, kisa kòd kado a? Se yon moun ki bezwen antre nan platfòm nan, li poko gen kont elektwonik, li poko gen mwayen pou li menm pou l peye pou li vin fè Crowd1. Crowd1 pèmèt ou menm kòb, pa egzanp, kòb mwen menm mwen m genyen an, m pa ka di ou menm, paske m pa konnen w, kòb mwen menm mwen m genyen an, mwen menm m kapab ale, m al sou platfòm nan, platfòm nan ban m yon kote, li di m sa pou m fè, m prepare yon gift code, m ba w gift code la, ou menm ou ban m kòb la nan men, kounye a la ou menm ou peye ansanm avèk li. Si w pa konn kijan pou peye, mwen menm mwen ede w peye ansanm avèk li. Pou kapab antre pou vin fè Crowd1 tou. Se konsa Crowd1 li fonksyone mezanmi. Anyen pa difisil ditou ladan. Kisa ki genyen la m pa di la. Oh, yon lòt bonis ki genyen, bonis sa a li rele Fear of Loss. Lòske ou menm ou parèt, ou mete 4 moun avan 14 jou nan konpayi a, ou enskri 4 moun, epi tou 4 moun sa yo peye, yo peye package, yo vin travay menm jan ansanm avèk ou. Platfòm nan li, l ap fè w kado 125 ewo. Si se ti package blan an, si se ti paket blan an yo pran ki vo 99 ewo a, 4 moun sa yo, yo pran yon, chak la pran yon pake blan, platfòm nan ap fè w kado 125 ewo, menm kote sou 14 jou, avan 14 jou depi w gentan mete moun. Ou mete 4 moun sa yo. Si e pake black yo pran, platfòm nan li ap fè w kado 375 ewo. Alò si petèt li ka monte, pa e bagay yo ap chanje. Aprè sa e sa ase wi, pa gen anyen, pa gen anyen ki difisil nan Crowd1 ankò. Tout moun ou kapab fè Crowd1, se bati ekip ou, nou menm nou la, nou ap founi w, nou ap montre w kijan tout bagay ye. Gen anpil moun ki pa kwè. Men pa kwè nan moun sa yo zanmi m. Mwen di w ke Crowd1, mèt Crowd1 an toujou pale ansanm avèk nou de tanzantan. Chak mwa l toujou fè event oubyen gran reyinyon l pale ansanm avèk nou elektwonikman, online. Ke li di nou men tout kisa li genyen. Ou gen tout opòtinite pou w kwè nan Crowd1. Li di w konsa ke li la pou lontan. Li vini pou serye. Ebyen ou menm, mete seryezite sou ou menm tou. Li di w konsa ke li la ojoulejou, li la mwa pa mwa, li la ane pa ane, li la tan pa tan. Alò nou pa janm ka di konsa ke l pap janm kraze paske se yon platfòm li ye. Men mwen di w ke Crowd1 se yon platfòm menm jan avèk Facebook. Li pa gen yon pwodui pou kont li, men li plen pwodui anndan l avèk sèvis. Pa egzanp, ou menm ki ap vwayaje ki bezwen yon lokasyon, ou bezwen yon machin ki pou mennen w, pandan w nan Crowd1, oubyen si w pa konn kijan pou fè l, ou kapab annik rele m, mwen menm m fè l pou ou nan Crowd1. San pwoblèm. Lè w fè sa, kounye a la ou menm w ap gen yon grad ki ap monte, ke w ap ede yo vann pwodui yo. Answit, yo ap voye yon komisyon ba ou sou kont ou an, y ap peye w, ou gen kont ou nan Crowd1, otomatikman ou fin enskri, ou tou gen kont ou ladan kote pou yo depoze kòb pou ou. Lè yo depoze kòb la, se ou menm ki konnen kijan ou ap vle pou retire kòb la. Èske nou konprann? Answit, sa ki genyen ankò nan Crowd1, li pa gen anyen, pa gen anyen ki difisil ankò non. E sa ase wi. Nenpòt moun ou kapab vin fè Crowd1. Men pou vin fè Crowd1, men sa li ye. Mete nan tèt ou ke se biznis ou vin fè. Se pa vin kwaze ponyèt ou, konsa ou tande ke lajan fasil. Non, lajan pa fasil sou entènèt la. Lajan pa fasil. Ok? Ou konn twonpe nan sa, lè w ap mande moun konbyen kòb yo fè deja, e sa k fè w wè ke nan platfòm dropshipping, nan e-commerce, ou wè ke yo ba yo opòtinite kote ke yo kapab kreye vant. Yo di w konsa ke m vann pou 100 000 dola jodi a la. M fè 1 milyon dola deja. Tandike manti, se yon platfòm yo ba yo kote pou yo ekri l, kote ke yo montre w sa. Pa kwè nan sa. Gen anpil moun ou wè k ap konte lajan nan men yo, di w konsa, men konbyen kòb m fè la jodi a la, m sot retire manti. pa kwè nan bagay konsa, ok. Mwen menm, jan Crowd1 li fè w fè kòb la, ou ka plis kwè l. Lè w sikle ou fè 18 ewo, lè w sikle ou fè 36 ewo, sa a kontante w ansanm avèk sa, epi tanzantan ou konnen ke w ap pran grad pou rive nan faz pou touche chak mwa. Imajine w, kisa sa ap itil ou, ke nan kisa sa ap deranje w? Ou fè 1 a 18 mwa ap travay di nan Crowd1, ap pase mizè chèche moun pou mete. Men ou konnen ke lè w rive nan yon grad, ekip ap travay pou ou, m ap travay pou ou, tout moun ap travay pou ou, ou konnen ke chak mwa, w ap kapab fè kòb. Menm si w pa t janm fè anyen ditou, ou konnen ke lavi w chanje pou toujou. Ou kite travay avèk moun pou toutan. E sa, jounen jodi a la, li lè li tan pou nou panse sa, mezanmi, frè m yo. Panse sa. N ap travay avèk moun, nou toujou met nan tèt nou pou bagay yo chanje. Kòman bagay yo pral chanje si ou menm ou pa vle chanje l? Hein? Ou menm dyak legliz, pastè legliz, dam misyonè, nou tout la vin nou vini pou nou chèche travay. Crowd One se pa kado yo vin fè w, se travay ou vin travay. Premye bagay ou fè, ou achte yon pak edikasyon. Epi, Crowd One li tou ba ou opòtinite pou travay, pou voye lòt moun vin achte pak edikasyon pou yo kapab wè l gen anpil moun toujou. Kounye a la, Crowd One gen 11 milyon, 11 milyon manm. Wè, li di konsa ke se a la faz prelèvman li ye. Lè li rive nan faz 25 milyon manm, li di w konsa ke kòb sa yo, ti kòb sa yo tande m sot pale w la, 600 ewo, 1000 konbyen ewo, 7000, 12000, 21000 ewo ke chak mwa yon moun kapab ap fè a, yo pral kapab fè pi fò kòb toujou. Yo pral kapab fè pi fò, paske lòske li menm li gentan rive nan faz 21 milyon manm lan, se konsa li menm li pral gen plis patnè ki ap peye l chak mwa. Gen lòt patnè toujou wi, men m pa pale w de yo menm paske yo menm se pa pou isi yo ye, se pou Afrik disid yo ye. Pa egzanp la bagay medikaman, bagay sa yo, sa yo, nou menm nou pa ka pwomote yo. E Crowd One genyen pwodwi l vann toujou nan dropshipping. Ou kapab vann mayo, ou kapab vann kepi pou Crowd One. Si ou vle, lè w vann yo, kounye a la ou menm w ap jwenn yon komisyon ki ap vin jwenn ou. Anplis, y ap kalifye w kòm yon moun ki ap travay. Dakò? Se sa, m panse ke sa li ase enpòtan pou nou konprann. Silvouplè, aprè nou fin gade videyo a oubyen avan, bon wi, se sa, pale la alafen. Aprè nou fin gade l, pa bliye abòne, epi ban m like, epi voye l bay lòt moun. Ou pa bezwen pale anpil non, e pou sa nou fè videyo yo. Depi w voye l bay yon moun, moun nan menm l ap annik konprann platfòm nan pou kont li. Sa li bezwen, l ap toujou bezwen konnen kèlke kesyon. Epi li menm, aprè li ap repoze nou kesyon yo, nou lib pou sa. Dakò? E se sa, nimewo telefòn mwen, se plis 569 20 93 73 95. Sa se nimewo telefòn mwen, kote ke si yon moun vle, kèk bagay siplemantè, kèk sijesyon, kèk kesyon yon moun kapab poze mwen. Plis 569 20 93 73 95. Sa se WhatsApp mwen, nou kapab ekri m sou li jan nou vle. Mèsi, non pa mwen se Don Delson, le socialiste original. Dakò? Le socialiste original, le socialiste Don Delson.